Bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Mezanmi, kòm nou konnen deja, gen yon gwo zen ki ap fè aktyalite nan lari an, ki se dosye Strong avèk Jenny Queen epi Fednaelle. Jodi an mezanmi, Strong voye yon voice bay Jenny Queen, voice la nan tout lari an, tout lari an gentan konn voice la. Mezanmi, an nou rete tande voice la ansanm avèk mwen pou nou wè kòman Strong li menm li tap mande Jenny Queen padon. Se avèk anpil tristès pou ou menm pou wap koute voice sa tou. Rete tande l ansanm avèk mwen guys. Antouka mwen gen yon dènye bagay m te anvi di w ok si tout bagay sa arive fèt sou rezo yo pou moun ap site non w mal pou yap di w tout vye pwopo sa yo epi pou kòmsi yap derespekte fanmi w tou pou Fedna ladann pou tout bagay sa yo rive la se se mwen menm ki lakoz ok m aksepte tò w lan e paske o efektivman si lè tout bagay tap kòmanse a. E lè w te poze m kesyon, tout bagay te klè, m panse nou pa t ap rive nan relasyon ansanm, sa pa t ap rive fèt. Donk tou sa fèt se paske o depa te gen te gen on mansonj ki te fèt paske nan pwodiksyon yo pa t vle moun renmen, donk bagay la pa t dwe etale, donk e sa k fè sa rive jiske la. M prezante w mil ekskiz mwen pou tout sa ki pase nan vi w yo, pou tout jan e bagay yo dewoule an. Petèt ou ka konprann li mal, men. Mwen renmen w anpil. M vrèman renmen w. Se poutèt sa m te aksepte a chak fwa pou relasyon ap vrèman kòmanse. Rekòmanse ankò, rekòmanse malgre nou konn separe. E se sa m te vle di w, se ekskiz mwen m te vle prezante w pou pa konprann kòmsi sa m fè a mal. Sa m fè a, m fè l kòmsi pou nou, pou nou eseye, eseye evite fè moun yo kòmsi pale anpil, fè moun yo trete w de bouzen, paske si m t al pran yon pozisyon pou ou, yo t ap toujou lapide w paske yo gentan an favè Fedna deja, si m pran yon pozisyon pou Fedna, donk ou menm w ap parèt pou pi bouzen toujou, donk m pa t ka fè otreman ke prezante ekskiz mwen bay tout moun epi mwen fini avèk sa. Donk se sa ke m te vle w konprann, ou ka pa konprann li, ou ka konprann li, men mwen m prezante w ekskiz mwen sensèman pou sa k te pase.